Ok, ok, e nou retounen, nou retounen, m te anonse nou sa ke nou ta prale live sou Facebook pou dezyèm pati emisyon an. Sètènman, yon dezyèm pati kote m te anonse nou ke nou sipoze avèk Richard Cavé, Richard Cavé de Kay pou nou evoke aktyalite, aktyalite djaz la sètènman, men sitou gade pa egzanp kòman atis la viv peryòd pandemi an, e menm jan avèk tout djaz. Epi gade sa e comeback yo anonse, puisque apparemment on semble respirer un peu, et surtout en Haïti, men o nivo de la diaspora bagay la rete konplike, men djaz yo ap bouje seryezman, e antretan, m di nou sa, Richard s'est beaucoup occupé avèk notamman travay nan studio pou djaz la kapab frape ak fòs lè ou pral genyen pou retounen. Donk tout moun ki te avèk nou sou Impact FM yo ka kontinye rete avèk nou, men nou aprann nou ke nou disponib live tou sou Facebook pou dezyèm pati a. E jan m di la, Richard se envite mwen aswè a, maestro, bonswa man, se yon plezi pou nou genyen w aswè a. E kòman nèg ye, Richard? Ebyen, nou anfòm, nou anfòm, salye w, e se yon plezi pou mwen m avè w, kòm dabitid. Ok, Richard, m pa konn si se bò kote m sa ye, men m pa tande w. M pa tande Richard. Mwen menm mwen tande w. M pa tande Richard. M ta sipoze tande w. Èske mikwo w gen volim, Richard? Paske m t ap tande w talè a, se si. E nòmalman, m tande w. Yo, Richard? Yes. Ok, m tande w klè kounye a, baz. Good. Pa gen pwoblèm. Yeah. Sa k ap fèt, papa? Ebyen, nou anfòm, nou anfòm, e nou New York la, e bon, jan n ka wè la, m nan studio lakay la. E nou n ap kenbe, e jan w di l la deja, ou avèti l deja, n ap travay san rete, d'arrache-pied. E pa gen pèfòmans vrèman, ka gen yon pèfòmans yon lè konsa, bon, bagay yo vin pi tight, y ap fèmen peyi a au fur et à mesure. So, ka yo monte anpil bò isit lan. So, anpil moun ap mouri jiskaprezan, e poko gon vaksen ki konfime ki, oubyen ki lage, si w vle. E jiskaprezan, nou fèmen, e nou oblije ap travay, man. Ok, e Richard, e pou yon atis ki tankou w, pa egzanp, e ki abitye avèk sèn depi lè w kòmanse karyè w vrèman, e m p ap di lè w kòmanse karyè w, men epòk, pa egzanp, depi epòk kote ou nan Carimi, e pase nan Kay, ou se yon atis yo k ap jwe regilyèman, djaz ou toujou pwograme, ou toujou book, ou toujou gen demand. Kòman ou viv, pa egzanp, le fèt ke djaz ou soudènman rete, se pa paske ou p ap mennen, pwodiksyon bon, ou gen moun ki anvi wè w, men ou pa ka jwe, man. Kòman ou viv sa, tout peryòd sa, anndan lakay ou? Bon, m mizerab anpil. M p ap ba w manti non, man. Kòmsi gon pakèt nèg ki pral di, monchè, m jere manti. Paske mwen menm, mwen, m ka di w m mizerab, man. M pa ka soti. Paske, jan moun pa imajine w, se ke chak wikenn w ap jwe. Chak wikenn, sa vle di ke m se yon nèg gen epòk kamera, Carimi, m ap kontwole, nou pran 165 avyon nan yon ane, man. Sa vle di ke nou vrèman kòmsi t ap monte desann san rete. So, apre sa, m vin fè ka, nou vin fè malad, man, epi m kontinye rekòmanse chak wikenn. M abitye ke chak vandredi, samdi, dimanch, oubyen wikenn menm, mwen pati. So, pou mwen, lè bagay la fèk rive a, premye mwa l rive a, m di, bon, petèt ke m te bezwen yon break, m te bezwen yon ti repoze, pa gen pwoblèm. Men, sou yon mwa, yon jou ki rive, apre sa, m kòmanse di, kèt, nan kisa m ye la? Ou konprann? So, li te difisil pou mwen paske, pa bliye, dayè m chwazi m viv New York paske New York se yon kote ki toujou ap mache, se yon kote ki toujou an mouvman. Dayè, m konn kite lakay mwen a minui, 1 è di maten, m desann nan City a, ok, nan Manhattan, kote m ap tande jazz, m ap tande pop, m ap tande tout kalite mizik. Sa vle di ke m se yon moun ki toujou, menm lannwit, m oblije chèche yon jan m fonksyone, so m oblije soti, m pa kab rete lakay mwen. Kounye a, ou just di m fèmen, pa fè yon pa. Dayè, nou pa t konn sa maladi a te ye alepòk, nou oblije fèmen tèt nou, nou pa soti. Si m ale, m soti, m al nan makèt la, m achte whatever sa li ye a, epi apre sa m tounen lakay mwen. So, li, sensèman, men Jean Marie, se yon bagay ki difisil. Jiska prezan n ap viv li. Nou soti bokou plis, men se yon bagay ki difisil anpil menm. Ok, e m imajine sa sètènman, men jis pou a tit de konparezon, pa egzanp, èske ou gen enpresyon ke peryòd pandemi an, tan l fè w fè chita a, èske l pi long an konparezon avèk peryòd kote ki te Carimi epi ou t ap prepare w pou Kai retounen sou sèn? Si w konpare 2 peryòd sa yo, kiyès nan yo vrèman ki pi long? Ah non, peryòd sa m ap pase a la deja pi long. Paske lè w ap travay, e se vre ke moman Carimi a te difisil, men ou te gen sa yo rele yon posibilite de remonte sur scène. Kounye a, ou pa konn ki lè l ye, kounye a. Sa vle di ke kounye a, ou konnen ke ou ka monte, se vre ke nou fè de twa gig, nou fè yon gig konsa, men li pa steady. So kounye a, ou pa konnen vreman ki lè l pral rekòmanse. E pou mwen pèsonèlman, peryòd mwen t ap konpoze nan kay lan avèk Mika, avèk Ti Claude, m ka di w ke an jeneral, se te yon bèl eksperyans pou mwen. Men la m chita lakay mwen, se pa ke li pa yon bèl eksperyans w ap travay, men ou pa ka deplase, you know, al lòt kote, pou fè de twa nèg tande, you know, gon feeling ladan lè w ap konpoze mizik ou, ou bezwen lòt moun involve ladan, ou konprann? E m pa t gen sa, m pa gen sa la kounye a. Gon kontak pa egzanp pou genyen avèk piblik la tou pou santi sa k ap mache deyò a, sa k fè w reyaji plis, ou pa gen sa kounye a. Donk kounye a, kounye a, ou pran chans. Ou pral travay, ou pral lage, paske ke w vle l, ke w pa vle l, ke gen pandemi, ke pa gen pandemi, gon kote k rive, fò in business, fò w still ap travay. Menm si w p ap jwe. Ou konprann? Sa vle di ke fò w ret vivan. Ok, bon, m pral poze yon kesyon ki yon ti kras delika, men se enpòtan kanmenm. E ekonomikman palan, kan m konnen gen anpil djaz ki gen de mizisyen ki viv esansyèlman de mizik, Kòman yon djaz tankou Kai fè pou jere sa, aspè sa? Bon, nou gen yon gwo avantaj ke n te genyen, fò m di w ke depi yon nèg ou file tax Ozetazini, e nòmalman ou jwenn sa yo rele unemployment lan. Ok, e m kwè ke tout mizisyen pa m yo, avantaj ki te genyen, se ke nèg yo jwenn unemployment lan, e sa vle di yo resevwa kòb e ke gouvènman an peye yo chak semèn e ki pèmèt yo kenbe. E mwen menm, m ka di w kareman, mwen menm se yon nèg ki pa rete nan yon grenn bagay, m envesti kòb mwen lòt kote. So, li pa twò mal, ou konprann, li pa, nou konnen ke mizik se pa yon bagay pou w ka lage kò nèt. Djaz ou ka sou pik konsa, apre sa l redesann, apre sa, ou konprann, se konsa l ye, gen monte desann li ye. So, fò m tou bay konsèy la ba tout nèg k ap fè nenpòt ki biznis kankou depi w ap travay pou tèt ou, ou oblije gen lòt bagay, ou pa kab viv de sa sèlman, fò w gen lòt biznis. Ok. Richard, e avan m rive sou mizik la, ou menm kòm moun pa egzanp, e kisa veki pandemi sa chanje lakay ou? Sa vle di, kijan l chanje mind ou, kijan l chanje, bon, abitid ou se natirèlman ou pa bay lamen san rete ankò, ou pa gen twòp akolad. E m pral rive nan aspè biznis la paske m ap imajine me nou wè li, tout konsè vityèl eksetera. Bon, m wè Kai te yon ti kras pridan pa rapò a sa. Sa l chanje lakay ou menm kòm moun avan m pran mizisyen an? Sa se yon bèl kesyon. E premye bagay li fè, ou reyalize ke anyen pa etènèl. Se klè. Li klè. Sa vle di ke ou reyalize ou di kèt, m te gen yon biznis k ap mache byen, epi boup, yon sèl kou tout bagay kanpe. E alò, de menm sa n t ap pale talè a, se ke ou pa ka, ou vin reyalize ke li garanti, paske se pa sèlman djaz ou ka desann, men ka gen yon gwo pwoblèm konsa ki fè ke ou p ap mache ankò, oubyen ou pa nan biznis ankò. Sa vle di ke fò w gen yon lòt bagay. Ou vin reyalize ke, ke w vle l, ke w pa vle l, jan m te di l la, ou pa ka gen yon sèl biznis, sa fè yon pati. E dezyèm bagay, e li fè m bay lavi, paske li ralanti mòd de vi m. Paske m se yon moun ki te toujou ap kouri, ou konprann? Gon pakèt bagay ke m pa t apresye. Ou konprann? E m ka di w, m pa t, m te konn gen tan kòmsi m pa rele manman m tout tan, m pa pran nouvèl yo chak lè. Enben, monchè, li vin pèmèt mwen kòmsi ke kounye a, papa m, manman m, paske ke w vle l, ke w pa vle, moun yo ap granmoun, so ou vin gon yon atachman. E tout fanmi w tou, an jeneral, ou vin gon yon atachman. So, e gen pozitif, gen negatif ladan, ke w vle l, ke w pa vle l. Se klè. Men, li vin fè w reyalize ke tout sa w ap fè yo la, du jour au lendemain, l ka disparèt. Kareman. E fò w bay lavi a enpòtans. Ok, men mizikalman, yonn nan bagay m gentan wè, pa egzanp, yonn, dabò, se distans sa, ke nou gen difikilte pou nou jwe, epi, m imajine jodi a la, menm si bal ta refèt, èske konplisite sa, moun a moun sa konn genyen, pa egzanp, antre atis e fanatik k ap mande w yon selfie, moun ap apiye sou ou, kole ansanm fè foto. Yo, sa se yon feeling m gen enpresyon ke kareman nou pèdi. M fè yon bal Miami, M annik desann stage la, m rale mas mwen, yap, m mete. Ou konprann? E mas la tou di stop wi, pa rive sou ou. Oh, non, men tande, m pa gen pwoblèm, m fè foto a moun yo, akote konsa, men m gen mas mwen. Ou konprann? So, kèt, gon kote k rive, ou pran distans ou, bon, sa pa vle di ke ou pap ka pran l. Paske, te m di w, depi yon moun panse ou wè, depi w ap jwe bal, e ke, non, monchè, depi w ap jwe bal, ou lan yon sal, Nenpòt ki moun ki etènye anlè oubyen whatever sa l ye a, li lanlè. Ou ka pran l. Ou konprann? Chans yo pi piti si plas la ouvri. Ou konprann? Men ke w vle l ke w pa vle l, e kankou m gen pou m jwe avèk Harmonik la le 25. Bon, m pa konn Miami. M ekspoze. Ou konprann? Ke w vle l ke w pa vle l, m ekspoze. So, e se yon bagay ke li bon, li fè w reflechi anpil. Ok, la nou gade anpil aspè pa rapò a pandemi an, men m gen enpresyon ke se sitou petèt enkonvenyan ki lye avèk pandemi an. Men èske pa egzanp nan travay de pwodiksyon w ap fè, tan sa a ke w chita lakay ou a, l pa ba w plis serenite pou travay san presyon an kèlke sòt? Oh wi. Oh wi. Li, monchè, an menm tan ou gon presyon paske ou pa konn a ki moman ke tout bagay ka rekòmanse. Ann pa bay tèt nou manti. E Etazini pa Ayiti, Lafrans pa Ayiti, e Matinik, Gwadloup pa Ayiti. Restriksyon yo pral bokou plis e nan peyi sa yo. Sa vle di ke m pa atann mwen ke nou kòmanse jwe sa pa avan fen desanm 2021. Sa se, sa se, sa se sa m panse. Paske kounye an, pral gen moun ki pa vle pran vaksen an, pral gen moun ki vle pran vaksen an, e la se la k pral, bagay la pral delika. E so, èske kounye an ou ka fè bal a menm kantite moun yo? Petèt pa. Yeah, m dakò avè w sur ce point. Mentnan, e, èske daprè ou menm, e, èske m gen Richard la? Wi. Ok. Èske daprè ou menm Richard, e repriz gradyèl sa a tou pa egzanp, li pa yon ti kras deranje djaz yo, e, pa rapò avèk, e, mank de repetisyon, piske nou pa t fòseman, e, kwaze, nou pa rankontre, e, èske otomatism yo ap rapid? Monchè, m pap ba w manti, depi w gon son djaz ki t ap jwe san rete, bon, m ka di w lòt jou a m monte sou stage la, bon, m wè djaz la ap jwe kòmsi nou te repete, kòmsi nòmal, ou konprann? So, epi gon anvi tou, gon anvi tou, ou konprann? Ou monte sou stage la, gen lontan w pa jwe, nèg yo sou sa, tout bal yo move. Ou konprann? So, e, mekanism lan, of course, kòm lè n fèk kòmanse a, nou fè yon ti repete. Epi apre sa menm, m pa janm repete ankò non menm. M p ap etone. Petèt ke Ti Claude ap vini e semèn pwochèn pou n fè yon ti pase sou mizik yo, men apre sa m pa repete menm. Ok. Mentnan, Richard, kòman ou menm ou te viv lot de konsè virtyèl sa yo, e kòman ou menm kòm atis ou viv yo, e sa k eksplike pa egzanp ke Kai te un peu ezite pa rapò a tou sa, e pandan peryòd pandemi an? Bon, pou plizyè rezon ke nou te ezite, paske, e, premyèman, m te gen yon mizisyen ki te rete Kanada, ki te Jimmy a lepòk, ke m pa t vle fè l, e fwontyè a te fèmen, m pa t vle fè l san misye. E ke m pa t panse ke ki te jis si m ta fè l. Epi an menm tan pou m pa t vle fè yon bagay ki finansyèman m pral fè l epi li pral bat mwen apre sa. Ou konprann, paske gen anpil moun k ap fè live yo, y ap bay tèt yo manti, yo fè live yo, apre sa yo soti an dèt. E m di sa, mwen menm, tout bagay yo kalkile. Petèt ke epòk ke m fè l la. Hein? W ap pale de ki djaz la? Non monchè, pa vin fè m bagay sa. Pral site non djaz, monchè. Tout nèg yo e zanmi m. Yo, e konnen m anvi, m pa di yo pa zanmi w non, baz, m anvi konnen, men, de ki djaz w ap pale, non, gen anpil band ki fè expense epi apre sa li bat yo. Ou konprann? Yeah, se klè. Non, m konnen. E m pa t vle antre nan pozisyon sa, epi m di tèt mwen, e poukisa m al fè yon bagay? Deja nèg yo p ap travay, kounye a m al retire kòb sou mwen, m al dwe kòb deja nan lari a, m di, a non, sa pa enterese m. So, e m pa fè l. E so, nou pran tan pou nou te fè live la. Petèt ke m panse ke nou fè yon bon live, nou fè yon bèl live. M panse ke yon live ki de kalite. Men se vre ke nou te pran tan pou nou deside pou nou te fè l. Enteresan. Mentnan, èske w panse sòt daktivite virtyèl sa yo, yo riske dire nan HMI la, menm odela de peryòd pandemi an? Sa vle di, èske w panse se yon bagay ki riske enfliyanse HMI la? M pa panse ke l ap kontinye. Se te yon faz li te ye. E dayè, depi ke moun yo kòmanse ap jwe, djaz kòmanse ap jwe live, moun ka vin nan pwogram yo, bon, sa pa enterese yo ankò. Ah wi, sa se klè. Sa vle di, depi w ka vin nan pwogram nan, m pran feeling nan live, m pa bezwen deplase, m pa bezwen al gade l sou entènèt sèlman. Evidaman, m a regade l sou entènèt apre, men m pa bezwen vreman, m pa oblije al gade l. Wè, sur ce point, m panse w totalman gen rezon. Richard, e mentnan, ann rantre nan sa w ap fè pandan peryòd pandemi a. Ou di l klèman ke ou te pwofite anpleman pou studio. Mwen menm an patikilye, e m ka di w ke mwen gen chans tande de twa bagay. E mèsi ke w fè zòrèy mwen konfyans. An pasan, e ou gon frè mizisyen ki viktim semèn sa a la, m pa konn si w pran nouvèl la, Kreyòl la, ta sanble master album nèg yo nan lari, gen moun ki vòlè l. Nèg yo trè enkyè kèlke semèn avan yo sòti album yo a. Ou pa gen nouvèl la? Bon, yè, m ap pale avèk Ti Joe. M pa menm okouran de sa non. Yep, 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 yep. Bon, gad bagay ou gentan konnen. Bon, m pale avè l maten an. Ou pa Ayiti menm. Gen bagay ou pa ka konnen, baz. Non, ou gentan konnen pase m wi, paske. Wi, men ou pa Ayiti, se lojik. Talè a la. Talè a la m t ap pale a misye. Ok. E sou WhatsApp. Men m pa menm okouran. Misye pa di m sa. Ok. Bon, m gen enpresyon ke misye pa ta anvi ke l gaye tou. Yeah, bon, se sa. Non, men li gentan gaye, m wè gen animatè ki gentan lage wi, papa. Ok, men se pwoblèm sa k genyen. Yeah. Ke mwen menm, m gon tandans pa vle voye mizik pa pèsonn. E se pwoblèm sa tou, e m pa janm voye mizik mwen bay mizisyen, m pa janm voye mizik mwen, you know, se bagay sa, li p ap rive. Ah bon? Non, li pa rive m, depi nan Carimi, ou pa janm tande bagay konsa. Non, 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 sa se vre. Ou konprann, sa vle di ke mwen menm, m just make sure e ke m pa janm bay pèsonn. Kite m di w yon bagay, m te konn rive m gen de mizik menm Michael pa gen. Ah bon? Wi, m fin travay ba yo la, misye ap di m men m ka voye pou li, bagay. Ou konprann, paske avantaj ki te konn genyen, te konn gen Cydia a lepòk, ou konprann? Li te pi difisil. M te konn bay Michael de twa bagay ki prèske fini, men poko e vèsyon final la. Ok, m konn relasyon, avan m antre sou ou menm ak sa w ap travay yo, wi. M konn relasyon, paske m ap pran pwendvi w sou aktyalite HMI la, ou se yon obsèvatè w ye tou. E m konn relasyon w avèk Enposib, e kòman ou menm ou gade sa k ap pase avèk mesye yo la an Ayiti, fenomèn Enposib la? Ah, m kontan monchè, m kontan, m kontan. E kèt, nèg yo te koute konsèy, nèg yo te tande sa pou n te di yo, sa pou n te fè. Kèt, nou, m pa wont di l, m te envesti nan band nan e finansyèman pou n te rantabilize, e li sou rantabilize. So, m vreman fyè de nèg yo. E se domaj ke bò isit la poko ka ouvri. Paske si bò isit la te ouvri, m panse ke forget it. Men nèg yo ap fè gwo bwi, nèg yo, you know. E mwen menm, m tankou yon papa ki fyè menm. Ou konprann? Sa vle di ke. Mwen m ka ba w kredi sa, paske an vrè, ou te fè nèg yo ase de konfyans, pa egzanp, pou ke grann premyè djaz ou, se avèk nèg yo te fè l la an Ayiti. Wè, wè. Nou te pouse nèg yo e m panse ke yon nèg tankou Medjy toujou di l ke, you know, kisa m reprezante pou li, kisa m fè pou li. E tout albòm nan pase la, chak fwa m tande grenn pa grenn, m tande mizik yo, e Miko te voye dènye bòkò a pou mwen, mwen koupe, mwen ranje. E so, at the end of the day, se nèg yo ki fè mizik yo. Petèt ke m ba yo konsèp pou m di yo, yo, men sa m ta fè, paske kè sa pa bon, men sa m ta fè, men sa, ou konprann? E se pa de nèg ki pa koute, Medjy vin grandi, Medjy konprann ke you know, fò misye ka tande lòt moun. Ti bagay sa yo, yo di m ou fè yo pou plizyè djaz wi. Yo di m ou bay ti kout men an silans dèyè. M fè l wi. M fè l anpil. M fè l anpil. M ede nèg. E ap toujou gen nèg ki fache paske m te ede sa, m pa t ede yo, men m te ede sa. Ou konprann? E lòt jou a m rele Nickenson, m di Nickenson, bon tande, m konnen m ap ede nèg tout tan, m panse ke m bezwen yon ti èd m ap voye ba ou. Paske m toujou ap fè l, m fè l pou nèg. Èske se yon nouvèl ou tou ban m la ke Nicky sou albòm nan, se sa? Non, m poko voye l pou li non, men m di m pral voye l pou li. Kòm pa l la prèske fini. Ah, ok. Kòm pa l la prèske fini, m mèt pataje paske. Ou ka fè l konfyans, ou pa gen pwoblèm sa avèk misye? M pa wè Nicky, m pa gen pwoblèm sa ak Nicky. Ok. E m panse ke se yon nèg ki gen, gen de nèg ke m travay avèk yo, misye se yon nèg ke m gen bon relasyon avè l. Nicky, Reynaldo, se de nèg ke m gen bon relasyon. Men an tèm de pwodisè, gen anpil moun ki sitiye w apeprè, apeprè nan menm rejis a Nicky wi. Se apeprè. Wi, nou gen menm feeling e pou de seri de bagay. Ok? M panse ke misye se yon nèg ki pi. Misye, m pral di sa yon jan, petèt ke gen mizisyen k ap konprann li. Misye se yon nèg ki pi dark pase m. Ok. Paske m se yon nèg petèt ke m toujou pi happy, mizik mwen toujou gen plis, yon ti jan plis gete. Menm si m fè yon mizik ki a tèm ki kòmsi ki ka difisil, ki ka di pou konprann, men malgre sa, lè w tande l, epi ou still anvi danse. Ou konprann? Nicky gen. Pa gen twòp nostalji, pa gen twòp soufrans, pa gen twòp melankoli nan mizik. M panse se diferans sa ke m gen. Èske se pa yon trè de KV? Paske Alan KV fè vi l ap chante love, men Alan, Alan, padon. Men Alan se vrèman yon nèg ki happy nan love, man. Yo, se. Wè, wè. Enben, ou konn sa l ye? 365 jou de lane. Se lè KV, d'une manière générale. M panse ke se edikasyon li. Ok. Paske gen anpil moun ki pa konprann sa. M panse ke jan yon moun konpoze, se jan w grandi a. Ok. E gen anpil moun ki pa konprann sa. Sa vle di ke m fè eksperyans la avèk Carlo. M konn egzakteman sa m ap di a. Sa vle di ke gen de moun jan yo grandi, kote etap yo pase, paske etap yo se jan paran w te ye avè w. Yeah. Sa vle di, les événements de ta vie finissent par influencer jan w pwodui, jan w ye. Li klè. Li klè. Sa vle di ke on nèg ki pa grandi lan anpil love, ki pa grandi anpil, w ap santi l nan akò mizik li yo, w ap santi yo diferan. On nèg ki kòmsi ki te toujou gen love, ki te bagay, w ap wè mizik li fèt, epi, bon, sa se sa m panse. Yeah, yeah, yeah. Non, pandan w ap di sa, m ap panse a sa, epi m ap gade, m ap pral nan Carimi, pa egzanp, e m ap panse a Fè m kado, m ap panse avèk menm love w ap chante li de manière festive, nan Cocktail, pa egzanp, sou albòm Kay la, w ap panse, menm tit, ou gen enpresyon ki sonnen, yo, wonflan ki ta ka sonnen maladi dramatik, si w pran kansè, men o final, ou wè sa l ye, pa egzanp. Klè, klè, egzakteman. Papa m te kouri dèyè m pou non mizik sa. Papa m di m, monchè, ou pral gen non mizik kansè. Epi alafen, lè misye tande l, misye di m, bon, ok, li gen dwa pase. M di, misye, li gen dwa pase. Wi. So, men malad tou. M ap toujou malad, men se pa maladi dans le mauvais sens. Se damou, m ap toujou damou de ou. Non men se tout wi, si w tande kidnaping. Non men m ap ba w rezon la, y ap pase nan tèt mwen la epi yo, ou gen rezon men. Yeah, ou se tout l'opposé d'Arly Larivière pa egzanp nan mizik. Wè, nou, se yon nèg ke m renmen anpil an tèm de konpozisyon l tou. E m panse ke nou mutuel, e m panse ke misye konn renmen travay ke m fè yo. An palan de sa, èske ou te bay Ti Ide nan kochma vre? Wi. Ah, w ap mande m kote m jwenn enfòmasyon sa? Wè, wè, m te travay, nou te travay Ide. Nou te nan telefòn. Ok. Epi misye t ap chèche yon tèt pou mizik lan. Epi. Men tèt mizik la bon serye. Wè. Epi m di misye kèt. Ou gen pati sa dèyè a, m ka mete l devan. So, se de bagay ke, you know, li gen dwa minim. Epi lè mizik la kòmanse, tanmandan penp, tanmandan penp. Ou gen dwa pa rann ou kont de sa. Intro kochma a move. Kochma a se de bagay. Se intro a, epi gita nan mitan mizik la, brother. Sa yo vrèman, yo just. Wè, sa yo pa mwen. Non, ou pa ka pran tout kredi, ou m pa t ap kite w pran tout kredi. Non, sa yo pa mwen. Non, men intro a, ou di m se bagay nan telefòn nou echanje. Wè, se de, misye se yon bagay misye te genyen deja. Ok. Epi m di misye, monchè koupe l, mete l devan. Paske lè w gade, lè w gade, ou gen dwa pa rann ou kont de sa. Klè. Tanbandan penp, tanbandan penp, tanbandan penp. Ah, se yon kodal ta pral ye? Non, li te nan mitan mizik la, m kwè. Ah, ok, ok. Epi, se menm jan w fè pè, pè, dan, pan, pan, dan, pè, ou pa rann ou kont de sa, se de bagay. Pa egzanp? Wè, se de bagay ki raple. Ok. Ah, se byen, man. Monchè, Coach, m ap chache l pou m omwen m jwe entwo a. E pou moun yo la, jis pou ilistre un peu sa n ap di a. Wè, sa son trè bèl mizik, man. Sa son trè bèl mizik. Wè, li te bay Nu Look on bon 1 an, wi. Li te on bon ti zam. Ah wè. Li te on bon ti zam. Arly jere ak sa. Wi, Arly fè ti gòl li avè l, li tan byen ke mal kenbe, malgre li pa t gen albòm, e li vini, yo, wa. Men gen de lè se konsa, papa, ou ka fè on grenn mizik epi mizik la ba w wout, mizik la ba w chemen, e pou kenbe. Mentnan, di m kote w ye non nan travay pa w yo, Richard. Men kote m ye a la, m nan pozisyon pou m ap chwazi, m gon pakèt mizik, e m pral chwazi sa m vle yo. Sa m ap eseye fè nan albòm sa, se ke m pa vle kenbe on Richard epi m pa pran chans pou m mete lòt mizik, pou m eseye lòt bagay, lòt tandans, si w vle. So, ou anvi soti nan zòn de konfò pa w? Wè, m ap definitivman soti nan zòn de konfò la. M fè l deja avèk Carimi, lè m te fè Kitanago, m fè lè m te fè Bòz, menm si Bòz se intro a sèlman, men gen de bagay ke m pral fè, m pa pè fè yo. M panse ke nou bezwen fè sa. E why not? Ou konprann? Paske yo gentan konnen, gen de mizik ke m gentan konnen ki kle, ki pral sa m fè deja. Ou konprann, sa vle di ke se petèt sa lòt mizik yo, m travay avèk de lòt atis, ou konprann, ke ki pral pèmèt mwen, e petèt ke gon lòt ide, gen de nèg ke m panse ke m travay avèk Mika, se si ke m travay avèk Mika, men m pral gen le plis ke featuring. Ah, kolaborasyon retounen sou albòm nan? Wi, m ap fè de kolaborasyon. M poko fè okenn kolaborasyon ak Mika, e, but Mika travay sou mizik yo avè m. Ok, men li poko chante vrèman, li poko gen mizik ke nou. Non, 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 nou poko, non, non. Ok. Ok. M panse bagay la te kanpe, wi. Kiyès? Kay Mikaben nan. Non, monchè, Mika se pa. Bon, m fèk t ap pale avè l talè a la. E, ah, alò, mesaj. Ba l on chans, man. Yo. E misye k voye mesaj pou mwen, monchè. Nèg la voye mesaj pou mwen. Te m di w, lè nèg yo pa kap, misye voye mesaj pou m montre m jan peyizaj la bèl kote misye ye a, monchè. M di misye, monchè. M panse se ti pàn, m di misye, al enjoy madanm ou, monchè. Non, mwen, m panse se ti pàn de mesye marye misye te genyen li rele w pou ba l on kout men, wi, si w gon ti pwodui, on ti bagay. Si m t ap ba li l, fò l ta pati avè l. Ou t ap voye l pou misye, man. M konnen w gon rezo transfè, pa site non, non, ou ta voye l pou li, man. M pa gen dwa site non. Non, non, nou pa oblije fè sa. Ok. Non, m pa kwè misye nan bezwen sa yo. M swete sa. M swete sa pou misye. Non, misye kòrèk jiska prezan. Misye kòrèk toujou. Bon bagay, man. Bon bagay. Donk, ou di misye gentan kòmanse bay ide sou mizik yo, misye la. E Kay te gon kolaborasyon avèk Rutshelle ki te sipè enteresan. Èske kolaborasyon, gen lòt kolaborasyon k ap retounen avèk on fanm ankò sou pwochen albòm sa? Wè, m ap travay sou youn. M ap travay sou youn. M ap travay sou nenpòt de, actually. Avèk de fi? E, wè, m ap travay. Gen yon pakèt atis semèn sa ke m renmen anpil Ayiti. E, m panse gen yon pakèt medam k ap fè anpil efò e ke m renmen anpil. E m panse ke Danola, Vanessa Désiré, e kiyès ankò, e ke m t ap gade lòt jou a. E m bliye non l wi. Ay. Yes, Tafa? Men, you know. Non. Hein? Tafa, non? Non, m pa sonje. Tafa, ok. Non, I mean, gen de atis ke nou konnen deja, Bedjine, Ouais, Bedjine. Ke, you know, Alò, nan kolaborasyon w ap pale yo, se yonn nan moun sa yo? Non, m poko gen ide m fè youn nan de. Dayè, m poste yo, m pa janm gen pwoblèm pou m fè sa. M poste mizik ni Bedjine, ni Vanessa Désiré, e m te poste Danola tou. E, m panse ke m pa gen m pèdi, m fè sa. Wè jan w alèz pou poste atis sa yo, ou pa t poste Rutshelle la? Wi, men tande, m fran, m di l, m pa t poste Rutshelle. Men, te m di w yon bagay. Why? Li senp. Vanessa te rele m, voye yon mesaj pou mwen, li di m, yo, èske ou ka poste l? M poste l. Men sa ka rive m, m bliye, men se pa kòmsi yon bagay kòmsi m kontwole, m te fè eksprè m pa fè l. Ou konprann, m pa t ap gen pwoblèm, ki pwoblèm m ta gen, m ta poste Rutshelle, m pa ta gen pwoblèm sa ditou, monchè. Pandan nou sou aspè sa, kòman yon atis tankou w, pa egzanp, fè pare pou de nouvèl kolaborasyon e ouvè avèk de nouvèl kolaborasyon avèk d'autres artistes, e lè pa egzanp, apre siksè epoustouflan de Kansè, epi Rutshelle di w li regrèt pa egzanp ke li te kolabore avèk yon moun tankou w? Bon, te m di w, m fè nan karyè mwen prè de 15 featuring. Si se yon grenn moun ki gen regrè a, bon, sa ka rive. Ou konprann? So, nan 15 featuring ke m fè nan karyè mwen, Don Kato, Tina, e Alan, e Mikaben, Wanito, m tèl, donk toujou m konte nou fè 15. So, sa ka rive ke yon moun pa vle fè l, bon, mwen menm te m di w, bon, m pa menm bay sa enpòtans, e m pa kwè ke lè m pale avèk moun yo, epi moun yo di m, non, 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 a monchè, te gon bagay a Rutshelle, m p ap fè l. Èske w konprann? Ou konprann? Tout moun ap chèche fè gòl pa yo. Donk ou gen enpresyon ke anyen pa deranje, se kite l mache? Men, te m di w, ke w vle l, ke w pa vle l, èske jodi a, Rutshelle ka di ke kansè pa t mache pou li? Non. Èske m ka di ke kansè pa t mache pou li? Men, a lenvès, si l di, oh, vwala, m ta pral di w, èske si l di ke li te mache pou ou tou, èske sa poze pwoblèm? Èske ou alèz pou di ke li te Non, men li, oh, men li trè klè ke kansè mache pou mwen tou. Te m di w yon bagay, e, ke w vle l, ke w pa vle l, m fè kansè, m vin jwenn de fanatik Rutshelle, Rutshelle vin jwenn de fanatik mwen, ke w vle l, ke w pa vle l. Dayè, mwen pran Rutshelle, pwomotè a, m di pwomotè a, tande, m pral jwe Matinik, fò Rutshelle vini. So, nou fè Rutshelle vini, Rutshelle vini Matinik, Gwadloup, yo pa t konn Rutshelle ditou. So, E se yon mache ki te ouvè pou Rutshelle, apre kolaborasyon avèk Anthony Joe, lòt bagay, etsetera. So, li vin fè mizik avèk sa, men se paske nou, paske m te fè kansè. Rutshelle egziste depi. Te entwodui l nan mache a, plizoumwen. Egzakteman, Rutshelle egziste depi 10 an, Rutshelle pa t janm fè mache sa yo pou l te koni konsa, men kounye a l vin koni, kounye a l fè lòt bagay. Se repwòch? Hein? Se repwòch? Non, pa ditou, monchè. M ap takinen w, pa enkyete w, monchè. M konnen w p ap fè sa. Sa e pa, ou konnen e pa lekòl pa m, monchè. Sa e pa. M konnen sa. Ok, bon, men ou menm, èske ou estime ke w te gen tò nan sa k pase k fè manzè di w ke li regrèt li te fè mizik avè w? Non, ditou. Paske lè m vin aprann ke se paske m pa t poste yon mizik Rutshelle, m t on ti jan, m t on ti jan wè ke sa on moun te ka tèks mwen, ou te ka di m e poste mizik ou, e m t ap poste mizik la. Ou konprann? M fè l pou plizyè atis. Se pa paske m pa poste l e ke sa kreye yon pwoblèm. So, ou te ka rele m. Bon, apre sa, m wè ke li fè yon lòt comment, li di ke se paske l te mande m sequence kansè a, ke m pa t ba li l, se sa k fè ke li deside pou l pa pale avè m. E m kwè ke sa se totalman fo. Paske lè l te mande m pou sequence kansè a, e m te di l kareman, m te di l, m di l pa kesyon. Paske m poko janm jwe avè w Gwadloup, men ke ou pral jwe avèk yon lòt gwoup. Sa fè li klè. Premyèman, m te di l pa kesyon. Dezyèmman, sa pase le 12 desanm. E yon semèn apre, Rutshelle te jwe avè m e Kanada. So, li t ap bay manti. So, m bay, ou konprann, se pa, e pa sa pwoblèm nan. Pwoblèm nan, se paske m pa t poste mizik li. So, li pase, li pase. Mwen menm, m pa pral, m panse ke gon jou k ap vini, e nou youn lòt, petèt ke n a pale, ou konprann, n a pale sou sa. Men bagay sa yo, yo minim, ou konprann, kòmsi m pa t fè sa, m pa t fè sa. Rutshelle fiyanse semèn sa a, èske w te tèks li pou di l felisitasyon kòm ansyen kolaboratris ou, ansyen kolaboratris? Kounye a w ap chèche zen kounye a. Non, okontrè. Kounye a w ap chèche zen. Bon m di w, ou sot ap vann ou talè a kòm nèg ki edike, ki elegan, etsetera. An gentleman, se zanmi atis ou, se kòlèg ou. Yo, ou te ka ba l yon tèks, yo, felisitasyon Rutshelle, man. Non men si moun nan te m di w, bon kote k rive kòmsi ou pa ka ap pouse l tou, ou konprann, m byen kontan pou li e m ta swete ke li dire, li jwenn yon moun ke l renmen, ou konprann, but m pa pral antre nan detay, m al rele, ou konprann. Yeah, m konprann. Ok, ane sa Richard te sipoze kareman ane 20 an Carimi, anpil bagay te prevwa, anpil gwo konsè, Covid sanse anile tout, kòman ou viv sa? Koupe sa nèt. Yo, se yon gwo kou. Te gon bèl kòb ki te prevwa la wi. On bèl kòb wi, Carimi an. Bon, on Carimi Reunion ke w vle l ke w pa vle l, l ap toujou, finansyèman l ap toujou rantab. Pa bay tèt nou manti. An tèm de mosyon tou, sa t ap rich kanmenm. A wè, li t ap yon bagay ekstwòdinè. Ke w vle l ke w pa vle l. E gen anpil moun jiskaprezan k ap mande nou, k ap mande nou fè reyinyon pou nou ta fè menm reyinyon online, men nou pa ka fè yon reyinyon Carimi pou nou fè l online. E fòk yon reyinyon konsa, fò w viv li. Fò w viv li, fò w lè w piblik, fò w sou plas pou w ap viv li. Ou konprann? E petèt ke n ap fè yon reyinyon e ke nou gen dwa p ap janm fè yon lòt reyinyon ankò. Petèt ke n ap fè yon reyinyon apre 2 zan, 3 zan ankò nou fè yon lòt. Sa depan. E, men gen demann. E jiska prezan, y ap rele nou ke se Matinik, ke se Gwadloup, ke se Nouvèl Kaledoni, ke se lòt peyi. E nou ka fè de konsè pou reyinyon Carimi a nan peyi sa yo. Si Bondye kite nou fè l. Ok, sa vle di ke panse a o fèt ke se pa totalman anile, se jis repòte, èske sa vle di ke antretan, an previzyon de tou sa, gen kontak ki etabli antre le trio de Carimi? Sa vle di, èske sa vle di ke w pale a Michael, sa vle di ke w pale a Carlo, sa vle di ke gen kontak ki pran, ne serait-ce que pou pale biznis? M pale avèk Carlo, m pale avèk Carlo. Bon, Carlo, m pale avèk Carlo tout tan. E se yon nèg ke m toujou voye mesaj, kòman w ye, bagay, nou pale tout tan. E m pa pale avèk Michael dirèkteman, men Fito pale avèk Michael. E lè pou sa fèt, l ap oblije fèt, paske m pa pral panse n ap monte sou stage, epi nou kanpe dwat, epi chak nèg ap fè mizik yo, e ap chante pati yo, epi nou pa, paske, ke w vle l, ke w pa vle l, si w pral fè yon konsè konsa, e fò w prepare repetisyon, n ap nan menm sal, n ap nan menm bagay, fò gen yon kontak ki fèt kanmenm, so, evidaman fò gen yon chita pale ki fèt. Yeah. E m imajine pa egzanp, se te le ka pou pa egzanp retrouvailles de Konpa Kreyòl. M imajine lanbyans o depa tendu antre David Dupuy e Ti Joe, men finalman, yo, nèg yo rann yo kont ke gen bagay ki pi gran ke yo menm. Sa Konpa Kreyòl te pote kòm emosyon pi gran ke ti kerèl de chapèl antre Ti Joe avèk David k ap fè konkou ki plis le pli lwen. Donk, m panse se valab pou menm avèk Michael, kwa. M panse ke Michael avè m, nou chak nou reyisi nan kote pa nou. E nou konnen ki sa k fòs nou. E ke w vle l, ke w pa vle l, se pou montre w ke Carimi se t on gwo fòs li te ye, paske nou separe, nou tou le de, e Michael gen sans biznis lan, li konprann li, li chwazi mizisyen pou l te chwazi yo. E m te gen, you know, sans biznis pa m nan, m se yon konpozitè tou. M gen yon atou ki benefisye m tou pou m ka konpoze rapid. Men Michael antoure l de mizisyen ki te ka konpoze pou li tou. E misye fè bon chwa yo. So, nou konnen ke kiyès nou ye, ki fòs nou genyen. So, fò n ta vreman, vreman ògeye, kòmsi ògèy la ap bat nou pou n pa ta fè bagay sa. Wè, m panse sa. M panse li vo lapèn gen moun k ap tann li. N ap retounen sou ou. Sa tit albòm nan ap ye, Richard? M konnen l previ pou apre kanaval. Ah, m poko konnen non, paske fò m chita pou m konnen ki mizik k ap pi bon. Men m gon mizik m konnen k bon. Ou konprann? Lan tout mizik yo, m konnen gon mizik ki bon. Sa m tande de fwa. Wi, sa w tande de fwa, m panse ke li bon. Men m pral gade si m gen lòt ki pi bon, m ap kontinye, petèt m ap chwazi yon lòt non pou albòm. Yo. E èske w panse albòm sa a li pral enskri l dan la kontinuite pa rapò a sa w te fè deja? Ou ankò se yon ripti total? Ou ankò èske se yon albòm ki ap Se yon melanj, wi, paske osiye antre la kontinuite e la ripti, pa egzanp. Egzakteman. M panse ke l ap yon kontinuite. Gen de bagay ke m te renmen anpil, pa egzanp, de mizik tankou Demisyone ke m te renmen. M panse ke m jwenn yon mizik ki ka apeprè menm jan an. Men gen de lòt bagay ke m ap fè, kòmsi ki pa gen rapò ditou. Ou konprann? Ki sòti de sa m ap fè a. Epi kounye a, sa ki vin rive la, se ke m tèlman gen mizik kòmsi m di kèt, èske fò m chwazi? Paske al mete 13, 14 mizik sou albòm, èske l nesesè? Ou konprann? So, m panse ke nou pral chwazi. E si m jwenn pou m ka mete 11, 12, m ap met 11, 12. Yeah, men ou pral eseye rasyonèl pou pa mete twòp mizik, men an menm tan tou, ou konnen ke w se yon djaz ki sou dezyèm albòm nou, ou pa ka kouri pran risk 5, 6, 7 mizik menm jan lòt djaz ap pran, paske yo gen yon pwodiksyon ase pou sa yo menm deja. Good. Richard, e nou pral fèmen, e gon kesyon ki pral fè sijè de deba mwen demen nan emisyon an. E poukisa ou menm kòm atis, pa egzanp, ou pa kolabore avèk okenn jèn chantè konpa? Oh, m pral fè l la. Gason, wi? E, li gen dwa fi. Non, ben, non, se pou fou fè l deja. Menm si l pa t konpa. Men sa m ap eseye di w, m tou di moun sa, sijè pou demen an. Ban m eksplike w poukisa. Mwen gen enpresyon ke, ban m eksplike w avan, Richard, epi w ap di m aprè. Mwen, m pa vle kwè sa se yon koyensidans ke okenn atis nan jenerasyon pa w la, nou kolabore avèk rapè, jèn rapè, eksetera, pa gen pwoblèm. Nou kolabore ak ti medam yo, ke y ap fè chanson, ke y ap fè rap, ke y ap fè konpa. Men nou pa tann lamen ba okenn jèn gason k ap chante ki bezwen omwen yon ti vizibilite bò kote nou. Li pa yon koyensidans, Richard, ke ou pa fè l, Michael pa fè l, Garcia pa fè l, Gazzman pa fè l, Roberto. Si se sèl ou, m ka di a se yon koyensidans. Men yo, nou tout pa fè l, baz. Monchè, m pa janm kwè sa se yon aza, men. Non, m pa janm wè kont mwen sa. M gen enpresyon ke tout nèg ki fè l yo, m pral di w franchman, m panse ke tout nèg ki fè l yo, nèg yo toujou panse ke fè yon mizik avèk yon fi, gen plis fason pou mache pi vit. E sa se yon verite li ye. M pa bay tèt ou manti. Tout mizik ki mache yo. Nèg yo fa gason tou. Wi. Arly fè a Jean Philippe Martelly, Arly fè avèk Desvarieux. Non, men tande, si se pou gason, ou ka fè l a gason, men w ap pale yon upcoming artist. Wi, vwala, jisteman. E pa sa, yon jèn atis. Wè, wè. E men, bon, m pral di w laverite, m te gon atis ki te gon mizik ke m te pwopoze misye, m te di misye, n ap refè remix mizik la, n ap resoti l. E misye te di m kareman, misye di m, bon, m pa pral site non nèg atis la, bon, misye pa koni jiska prezan, misye pa koni. Men misye te gon ti mizik ki te bèl, ke m panse ke misye te di m, a, monchè, m pa vle ke lè w fè mizik la, se ou k pral shine sou mizik la pase m. Kèt. E. Pa di m se Rere Won k di w sa pou absans mwen. Non, non, e pa Rere Won. Men se yon atis ki fè apeprè menm mizik la. Mizik la te soti, m te di misye ann refè l. E, nan, paske m te di misye ann refè l pou l fèmen YouTube li an, pou nou resoti mizik la fre. E daprè misye di, wè, men se mizik pa l, kounye a se ou k pral shine sou li. M di, bon. Bon, gen de lè tou, gen de lè tou, papa, mwen kontre de bagay ki, nèg yo panse ke, ke w vle l, ke w pa vle l, ke se plas ou yo pral pran. E bon, m fin fè sa m gen m fè a. Men, m pap kite sa. Tande m la, Richard, padone m, gon chèf. Eddy Jackson Alexis, sekretè deta la kominikasyon ap tande la. Eddy, m bezwen envite nan pouvwa a pou jere nou envite semèn sa a pou nou pale de ensekirite a ki anpeche pwomotè yo fete an Ayiti. Wè, m pa konn si w ap pale, m pa konn si w ap ban m minis kominikasyon an, m pa konn kiyès. Eddy, gwo chèf ou ye, bon zanmi m, se baz mwen. E misye sekretè deta la kominikasyon e an Ayiti. Nèg konpetan. Nou gen pwoblèm, sa nou gen gwo pwoblèm ensekirite Ayiti. Non, monchè, nèg yo oblije pale avè m, baz. Eddy, jere sa pou mwen, frè m, m ap ekri w demen, epi fò n gen yon envite semèn sa pou eksplike sa n ap fè, paske premye minis lan di l, li bezwen al nan Tony Mix li menm. Li bezwen al nan chawa pete. Yeah, Richard, donk, sa se sijè pa m pou demen, m kontan. Antouka, m pa gen pwoblèm, m ap open sa, m panse ke se yon ide ke nou ka fè. Ok. Yeah, trè byen Koko ouvè a sa menn. Richard, mèsi anpil, nou fè yon bon ti pale. Sa m renmen avèk ou, se ke ou se ou modès menn, li fasil pou nou pale, e mwen menm avèk ou. E fò m di l tou, ke pandan tout tan silans mwen an, fò m ba w kredi a, ou se sèl atis ki chache konn kote m ye, e ou fè sa regilyèman. Ou se sèl atis ki fè sa. Wè m ba w kredi sa. Sèl atis ki rele m regilyèman, e sa k fè m te asire m tou ke w se premye atis ke m resevwa nan emisyon an. Ou wè yè w di m ou pa t ap ka vini, e yo m di ok, m p ap kòmanse avèk yon lòt moun ke ou, paske m vrèman te renmen sa menn, ou se grenn nèg ki chak mwa, chak 2 semèn ou tèks, yo kote w ye, yo sa k ap fèt menn. Donk sa fè m plezi bro. Mèsi anpil Richard, epi bòn sware man. Avèk plezi bro. Bon bagay bro. Kenbe la. Mèsi, mèsi. Ok, e se te Richard Cavé ki te avèk nou, nou t ap pale mizik. Ban mwen di nou ke Enpak FM li gentan fè 10 è, se si ke moun Enpak yo, ok, Eddy, n ap pale talè. E mwen salye anpil bèl zanmi ki t ap tande live la, ki te ap swiv nou. Yo, lis la anpil, m pa anvi salye pou m pa fè jalouzi. Men ban m raple kanmenm kèlke bon randevou enpòtan ki ke moun dwe veye, pa egzanp, pou fèt de fen dane yo. N ap pale de Roody Roodboy avèk Team Madada, Tony Mix, se pral nan Kingdom Paradise, Tabar, bèl randevou, sinye live promo, se pral pou 19 desanm k ap vini la. Enposib, avèk Disip e Mass Konpa, 22 desanm, sware ki, ankò yon fwa, sipoze retni atansyon yo. Epi, nou genyen kanmenm autre soirée de live promo, ça va être le 11 décembre, au niveau du parc historique de la Canne à Sucre, Impossible, Tropicana, Felicia Ross, e bèl sware. De Kabès au niveau de El Rancho, randevou sinye Stanley and Friends, Harmonik, Impossible, Oso City, B-Mix, Africain, DJ Blitz, e Mission Epas. Epi gen Tropicana, ki ap au niveau de Léogâne le 26 décembre. On dit merci aussi à ML Multipièces d'Auto, et PDG Mackinson, bon bagay. 514 648 72 72 pou moun ki Montréal. Sou Henri Bourassa, se Auto Parts, se youn nan rare ayisyen, sinon le seul quand même, ki gen business pièces d'auto au niveau de Montréal ki ap jere sérieusement, e misye gen des pièces d'origine, ça veut dire se youn nan rare espas kote nou ka al pran pyès nou, nou konnen ke nou gen yon minimum de garantie sou kalite pyès ke n ap pran. Mèsi tout moun, sa fè m plezi ke m te avèk nou aswè a. Demen swa, randevou a se 8 è sou Enpak FM. Epi, sito ke nou genyen des invités, des séquences ki mande, pa egzanp, ke nou pataje vizyèl la, n ap live sou paj Facebook Jean-Marie Simon an, like paj la, pataje l, di zanmi nou ke JMS tounen, so sispann tande bagay bla, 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 bla. Mèsi.